Ey, ou menm nan. Ey, ou menm wi. Epi ou wè bagay sa, m pa nan bagay sa avè w tande. Paske li pa ka di depi maten pou al fè manje pou manje, pou al fè manje pou moun manje, ou yon telefòn nan men w annik ap fè tenten nan telefòn nan. Depi w jan w pa bay manje anndan. Oh, kote kòb manman voye ba manman ya? Kòb la fini. Papa. On transfè yo voye, Konbyen kòb ou te voye konsa? Men ke sa. Men, bon dyab ou gen k ap manje kòb la. Men kòb sa ta fin fè zo sou tè. Yo fè on transfè pou avan yè kounye a di kòb la fini. E bouch ou gen w ap pale la, ou pa wè kòb la fini? Bon, wè, wè, wè. Hello, Moto. Men Marius Bang. Men sa gen, bon wè Marius Bang nan, sa gen ankò. Kounye a ou gen de nèg. E Woodmon. Bon, men Woodmon, Marius Bang. Epi kwè Marius Bang la toujou Woodmon ye. Ou manti, je chèch. Kounye a mwen a Woodmon, lekòl ansanm depi nou tou piti. M fè kin, m fè kin, m fè kin a Woodmon. Mwen a Woodmon leve nan kin ansanm. Kounye a Woodmon, manje brat moun depi nan kin. Mwen a Woodmon fè gwo klas ansanm. Kounye a ou di m konsa, m gen telefòn. Ou bay nimewo Woodmon? M gen nimewo Woodmon. Gad pou wè, epi gad pa m nan pou wè se pa. Ebyen, ale. Bon, bon, Marius Bang. Kounye a pou Woodmon ta rele. Si Woodmon ta rele konsa, m panse m te ka konnen. Si Woodmon zanmi m ye, si l gon non, m t ap konnen. Men bon mwen nimewo. Ebyen, m ap tann ou la wi. Ebyen, ok, m ka vini. Ou wè la, li ka mize, wi. Mwen nimewo a. Men, pase m nan bebe. Men nimewo a, bay. Pran nimewo a, ti visye. Enben, bon m di w, la kounye a la, ou di mwen vòlò li ye, ou pa ka, m pa ka byen yon nèg pou nèg la gen de nonm pou m pa konnen. Ki bò kay ale konsa? M fout pral pou m. Wi, wi, freo, sa k gen la? Freo? Kiyès? Ou menm, wi. Ex freo. Bon, nou bagay byen. Ou kondisip mwen. Ou kamarad de klas mwen. Ou zanmi m. Kòmsi ou e bòfrè m ou ye. Paske ou renmen m. Ok, bon, nou bagay byen bòs. Kòman ou rele? Woodmon mwen ye. Ki non moun, ki non manman w ak papa w te ba ou ki nan ak de nesans ou? Woodmon, bay sa. Èske ou pa gen lòt non jwèt? An misye gen, an non men. An pou sa tout kesyon sa? Ok men, kiyès ki rele Marius Bang la menm? Oh, kòman sa, ou pa konprann mo sa? Kòman sa? On non yo di w, on non. Tankou la, si w renmen avèk on fanm la menm, fanm nan, on fanm nan, ou enpòtan pou fanm nan. Li ka rele w sa men. Ou enpòtan. Ou li ka met sa sou telefòn li men nou pa konprann bagay sa. Se vòlò, vòlò pa gen de non.